Bonswa tout moun, se DF Lachoute ki back ansanm avèk nou pou pati 2 klip klap sa, kote mwen vini avèk yon aplikasyon pou nou k ap itil nou anpil. Ou menm ki gen telefòn ou, ou use avè l sou klip klap, l ap enpòtan anpil pou ou te ka fè lajan. Ou ka fè 10 dola chak jou, sa pral depan de ou menm. Sa pral depan de ou menm. M ap di w abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, peze ti klòch la pou te ka jwenn tout dènye videyo mwen lage a. M ap di nou eskize pou vokal mwen paske vokal mwen ti pe pa bon, sa fè wè mwen pale konsa. M ap di w aplikasyon an li disponib sou Play Store. Èske li disponib sou App Store? Se chache m ta chache pou nou. Aplikasyon an, men li rele Clip My. Clickmate. Ou prale sou Play Store. Ou peze klik, klik, Clickmate. Jan nou wè l gen nan ekri la, Clickmate. W ap jwenn plizyè, men se li menm sa. Aplikasyon an sa. W ap enstale l pou te ka li tout videyo k ap pase yo. M ap tounen montre nou. Dayè, ou ale sou Clip Claps anvan. Ok, ou ale nan videyo. Ok, la m ale nan videyo, m ale nan videyo a. Ok, la mwen tounen nan aplikasyon an ki se Clipmate. Ou klike sou li. Ou fè klike sou li. Ou ale nan manual target. Se an anglè li ye, men li fasil si w gade sa m ap fè a jiska lafen. Ok, lè w ale la, li ba w sa konsa. N al ba w sa konsa, ou retounen, ou klike, e imedyatman ou ale nan manual target la, e li ba w sa, ou kite aplikasyon an. Epi tou ou retounen sou Clip Claps. Ok, ou ale nan siy plis la. Ou klike sou siy plis la, m fè l ti moute l pi wo, pou nou te ka wè. Ou klike sou siy plis la. Ok, ou ale nan Add Swap. Ou klike sou li. M ap di w, lè w klike sou li, w ap jwenn, m moute l pi wo, w ap jwenn E1 S1. M ap di w, ou wè l ap detire, l ap detire, l ap detire. M ap di w, pa fè l ni agoch ni adwat. Ou ka fè l anlè oubyen anba konsa. Sa pral pèmèt tout videyo ki genyen pou sou Clip Claps la ap defile epi tou san ke ou pa manyen telefòn ou, menm si ou okipe, ou met telefòn nan la w ap dòmi, tout videyo k ap pase, tan sa w ap fè lè pou te ka jwe jwèt la pi rapid, pou te ka gade videyo yo. Ou pral ansanm avè m? Ok, mwen fè l la. M ap di w pa defile ni agoch ni adwat, se anlè oubyen anba. Menm si videyo, tout videyo ki te genyen pou jodi an fini, e l ap still ap woule. Epi w fè play. Men jan n ap gade la, mwen m pa manyen telefòn nan ankò. W ap wè kounye a lè y ap mache. Tout videyo ap pase, ap pase tan sa ou menm w ap gade tout bagay nòmal. M ap di w, mwen pa manyen telefòn nan. W ap wè 19 segonn, 17 segonn. Pou te ka jwenn e klip kwen pou te ka jwe jwèt la, pou te ka fè lajan. W ap wè la. W ap wè, m pa manyen telefòn nan. W ap wè, kounye a mwen vin gen nan kòfrefò, mwen vin gen youn. Ok. E pou klike l, ou fè sa. Kounye a, si w vle kite l, si w vle kite aplikasyon an, ou ale nan 3 ti bar la, ou fè turn off, ou kite l. Men si w pa vle kite l, ou toujou still peze play ou, epi tou videyo ap pase, tan sa w ap fè è a, w ap fè minit yo mande w yo pou w te ka ranpli kòfrefò yo pou w te ka jwe l. Ok, m ap di nou, m ap kenbe l, ban m off li, pou n al kite l. M ap di nou al swiv mwen sou DF Lachoute, epi mwen gen yon pil bèl ti videyo funny, men ni DF Lachoute. M ap mete m ap mete kòd la pou te ka ale, pou te ka mete kòd la pou te ka resevwa, pou te ka resevwa e 3 ewo, 3 dola dij. Ou prale nan kòfrefò a, epi tou ale nan redeem, epi tou w ap mete kòd m ap kite nan premye kòmantè a, w ap mete l, lè w fè enstale l pou te ka resevwa 3 dola. Ok, se DF la shoot ki te ansanm avèk nou pou dezyèm pati Click Clap sa. Twazyèm pati ap soti trè byento. M ap di w toujou kite yon kòmantè pou mwen si gen yon bagay mwen pa ou pa fin konprann pou m te ka di w li nan twazyèm pati a. M ap di w tchaw tchaw.